Jou pèp la tonbe nan dlo, se pa jou danje. Tande sa m ap di nou wi. Sèlman, se pou nou konnen, diplomasi a gen de bagay. Se solidarite avèk enterè. Si w di ou solidè avè m, fò ta ede m soti nan sa m ye. Bon w di ou se zanmi m, ou solidè avè m, ou ban m okipasyon 3 fwa, se ou ki ban m lame, se ou ki antrene lapolis mwen, men ensekirite ap tiye m. Se ou ki ban m modèl ekonomik, ou ban m ekonomik, ajisteman estriktirèl. Men nou fout nan mizè nwa. E pou di se zanmi m ou ye? Ebyen, egzakteman. Mèsi gason. Jodi a, nou pa te konprann sa lontan. Jodi a nou konprann sa. Nou gran timoun, nou fè dan, nou travèse lari. E nou travèse lari pou kò nou, san machin pa frape nou. Jodi a nou konprann bagay yo tande. Sa yo te konn fè nou avan. Mwen m pa Jovenel Moïse non. Jovenel li, li retire nan men boujwa sa, li ban lòt boujwa. Mwen m ap retire nan men boujwa, m ap remèt pèp li. M ap ba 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 pèp li. Ok? E sa k fè m di moun yo, m bay tèt mwen misyon, tout Ayiti pa libere, m p ap kanpe. M p ap kanpe. Moun Nòdwès, m te soti nan kontinan afriken an. M te pase nan gwo peyi. Lè m rive Ozetazini nan imigrasyon, yo kenbe m. Yo di m kote m soti. M di nou konnen pase m. Pase se avyon nou monte. Bann ipokrit. M di bann ipokrit, nou konnen pase m kote m soti. Yo di Moïse Jean Charles, kiyès ki te ba w kontak pou t al pale avèk wa Nijerya lan? Kiyès ki te ba w kontak? Paske nou wè sou telefòn ou, ou konn pale avèk Maduro. Kiyès ki te ba w kontak sa a? Si w pa di nou sa w te konn di avèk yo, n ap koupe viza w, n ap al mete w nan prizon e ou pral pase 5 an ou p ap ka antre Ozetazini. M fout di vouzan pou nou. Vouzan pou nou. M poko fini non. M poko fini non. Poukisa m al an Afrik? Paske nou se Ayisyen, se Afriken. Nou se yon zèl de Lafrik ki tonbe an Ayiti e ki tonbe an Amerik. Si Lafrik se orijin nou, poukisa nou pa pale avèk yo? Yo gen petwòl, yo gen lò, yo gen dyaman, yo gen tout bagay. Epi blan yo te di m an Afrik se maladi, se dyab, se moun ki pòv. Se pa vre non. Ebyen jodi a n ap travay an Afrik. M gen 3 mwa m te soti nan peyi Larisi. Ou wè gen gè, m ale. Paske se pa la gè a fini pou m di m zanmi yo. Nan move tan, fò m montre m fèm avèk yo. Yo t ap trake Madoulo. M al wè Madoulo. M pale pou mwen non, pou peyi m. E moun mèt rayi m. Depi pèp ayisyen an renmen m, m pa pè anyen. Paske Ayiti se pou mwen li ye. Nou wè, 17 oktòb, m ta pral devan anbasad amerikèn. Gaz ou wè yo bay jounalis nan yon komisarya polis Dèlma 33 a, se li yo te ban m devan anbasad la. Men, lanati, lanati, lanati gran Moïse Jean Charles pa t tonbe. E jodi a, m nan mitan pèp, pèp Nòdwès lan pou m pale avèk yo. M sot di nou anpil koze. Sa m di yo, veye, mete yo an aplikasyon. Si n pa leve kanpe pou n kontinye kanpe, ebyen, nou tout pral mouri ak grangou. Se pa mwen ki vle l. M pa pwofèt de malè, men se yon verite m vin anonse nou la. E mwen menm, ke m pran gaz, ke yo tribinen m, ke yo fè m tounen chyen, yo fè m trennen atè, m p ap kanpe batay la. Dayè, m ba yo vag ak yo koze eleksyon yo. Se peyi a m vle libere sèt fwa si, pèp ayisyen. Jodi a, jodi a, moun Pòdepè, pa bliye, Kapwa Lamò te antre nan Nò. E se li ki te pi gwo sòlda nan dènye batay Vètyè la. Nou sonje Kapwa Lamò. Ebyen, m mande Kapwa Lamò, paske lè yon moun mouri, se zo a ki ale, se vyann nan ki ale, lespri l avèk nanm li toujou la. Ke lespri Kapwa Lamò avèk nanm Kapwa Lamò kanpe ansanm avè m, kanpe ansanm avèk nou tout pou batay la kontinye. E Papa Desalin, ou wè tray nou jodi a, Kapwa Lamò, ou wè tray nou jodi a, nou an danje. Kapwa Lamò, ou mouri pou nou. Desalin, ou mouri pou nou. Gade sa y ap fè nou. Se nou ki te kouche libète. Se nou ki te kouche libète. Se nou ki te modèl nan mond lan. Men nan kisa yo fè nou tounen jodi a, pèp ayisyen? Èske nou merite sa? Nou te fout ede yo goumen Savana pou yo te fout pran endepandans yo. Bann sanwont! Gade sa yo fout fè nou jodi a. Yo fout okipe nou. Yo fout pran lajan nou. Yo pran lò nou. Yo fout kraze diri nou, yo fout kraze vil nou yo, men nan kisa yo mete nou? Yo fout ban nou lapolis, yo kraze lame, men ensekirite ap manje nou. Epi kounye a, pou se yo ki ta fout vin delivre nou. Bann sanwont! Bann sanwont! Yo fout kraze pwodiksyon Latibonit. Yo fout tiye kochon kreyòl. Nan kisa nou fout ye la, pèp ayisyen? Pèp ayisyen, louvri je nou, nou fout an danje. Nou an danje, pèp ayisyen. Eskize m, paske m di fout. Paske sa vrèman fristre nou. Nou gen yon Ayiti ki ka fè tout kalite manje. Epi y ap di a nou pou yo fè nou kite peyi a. Epi yo menm, pou yo vin pran peyi a. Kisa bagay la ye? Kisa bagay la ye? Peyi Kata! Se yon peyi ki te rich. Li te gen anpil nwa tankou nou. Yo fout tiye tout pè moun nan peyi Kata. Hein? Depi 2000, depi nan setyèm syèk, yo kolonize peyi Kata. Jodi a nou nan 21èm syèk. Yo gen 14 syèk depi yo te kolonize yo. Yo pa 10 milyon non. Yo pa 7 milyon non. Nou menm, yo te kolonize nou nan 14, 15èm syèk. Sa fè 6 oubyen 7 syèk depi yo te kolonize nou. Men nou gentan 13, 14 milyon. Ebyen jodi a, y ap detwi nou pèp ayisyen. Y ap detwi nou pèp ayisyen. M vin pale pawòl sa a nan vil Pòdepè, nan peyi Kapwa Lamò a. Y ap detwi nou. Y ap detwi nou pou kisa? Paske nou gen petwòl. Y ap detwi nou pou kisa? Paske nou gen iranyòm. Y ap detwi nou pou kisa? Se nou k fè bon diri lakay nou. Se nou k fè bon bannann. Se nou k fè bon lam veritab. Nou fè tout bon bagay yo. Y ap detwi nou. Y ap detwi nou pou yo pran.